Yon imajinasyon m ap fè. Pandan m nan travay la sa moute nan tèt mwen. Kisa l ye? M ap panse lè m te timoun piti, m konn ap di mwen menm depi m gen 25 an, m ap fin lekòl a 18 an, 25 an m ap gentan doktè, m ap gen yon gwo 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 kay chanmòt e m ap gen 8 machin. Atchè! Epi gade, men m gentan nan 35 an la a, m pako gen machin, m pako gen kay chanmòt. Atchè! Ou wè lavi! Lè w timoun piti vre chak jou w ap panse, w ap panse avèk gwo bagay, wi m ap gen pisin lakay mwen, m ap plen pisin, hein, m toujou di mesye m ap gen gwo pisin, m ap benyen, m ap djake djougoum, hein, m ap fè gwo diskisyon lè m al mare kabrit nan mòn nan wi, hein. Lè m gen 15 an m di bon apre yon 10 an ankò m ap gen gwo kay chanmòt mwen, atchè, kounye a gade men laj moute. Menm yon ti kabrit m pa genyen non. Ou wè lavi, m ap panse m di mwen menm nan chè 25 an m ap gentan marye, m gen pitit, m gen machin, m gen pisin, m doktè, m tout. Atchè! Gade yon lavi. Epi wè mwen menm ki t ap panse konsa lè m te timoun piti. Kounye a gen menm timoun la ki tou ap panse gwo bagay wi. Y ap panse gwo bagay, y ap di bon a tèl laj y ap prezidan, y ap senatè, y ap depite. Nou pa t panse pi mal pase m. E nou pa t panse pi gwo pase m. M te di mwen fò m gen yon gwo chanmòt. 25 chanm, 8 pisin, machin. E m renmen 4 pa 4 yo. M di doub kabin yo fò m twonpe yo se poup, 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 poup. E menm pako gen machin non. Epi men laj ap moute mesye. Gade reve m tap reve mesye m raple m al mare kabrit nan mòn nan. M di mesye si krèy lajan ta vin jwenn mwen la pandan m kanpe la, la lajan m pap gen. Nou tonbe fè diskisyon nan mòn nan, fè diskisyon nan mòn nan, tonbe fè diskisyon pou lajan wi. Epi lajan pa janm tonbe fè vye diskisyon wi si elikoptè ta pase li ta lage yon bokit lajan ki moun ki tap ramase plis lajan tout sa se lè w te timoun. Atchè! M pako janm gen kay chanmòt la non. Bagay la fè m mal. Chak jou map panse mwen di mesye! Mesye! Kote kay chanmòt m te konn di Lè m piti m ap gen a laj de 25 an. Men m gentan kite 25 an wi. Pa m gen chanmòt la, m pa m gen 8 machin yo non. Sa fè m mal. Sa fè m mal. Se kounya m kòmanse ap travay wi. E men m ap travay men yon machin m pa ko achte non. Epi vire tounen m di wi fò m gen yon gwo kay chanmòt, fò m gen pisin pou m djake. Tchoukou! Tchoukou! Ou menm lè w te piti sa w te panse? Sa vle di ou menm tou ou te konn panse pi mal pase w, ou te konn di ou t ap gentan prezidan, ou t ap senatè, ou t ap depite, lè w al, lè w ap fè jwèt avèk timoun parèy ou, enhen kisa w, mwen menm m ap doktè, m ap enjenyè, ou konn panse anpil bagay lè w te timoun piti. Ou menm konn di konsa w ap gen kay nan tout peyi a, w ap vwayaje, w ap moute avyon. Èske, ah, lè w te piti vre se gwo bagay, se gwo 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 bagay. Men se lavi. Se lavi. Se lavi wi. Se lavi. Men toutotan tèt mwen pa koupe, m ap gen kay chanmòt lan. M ap gen machin nan. M ap gen pisin nan. M ap djake. M pa ko mouri. M ap viv toujou. Men ou menm tou ki toujou ap panse gwo bagay la papa. Ou pa ko mouri non. Men w ap viv toujou. Sa pa vle di ke ou p ap genyen non. Tann lè w, ou ka pa genyen avèk 25 an ou te di a, men te mèt se avèk 70 an, avan w mouri, w ap wè ou fè kay la, ou dòmi yon jou.